gwo retonbe ak gwo konsekans ke vaksen k ap sikile nan mond lan, tankou vaksen kont kowonaviris ak anpil lòt vaksen kapab genyen sou popilasyon mondyal la. Medam, mesye, rete la sou chanèl la, n ap pote pou enfòmasyon sa a nan yon vye ti tan. Pa ezite like videyo nou yo, si toutfwa ke w ta imajine yo fè w plezi, eben, aktive notifikasyon an tou pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Chak fwa w fè sa, ou ba nou plis foug, plis detèminasyon, plis vizyon pou n kontinye travay, pou n kontinye fòme w ak enfòme w. Medam, mesye, jan n te anonse l nan tit videyo an, ki gwo retonbe vaksen k ap sikile nan mond lan kapab gen sou èt imen e pou popilasyon mondyal la tou. Dènye tan sa yo, youn nan vaksen k ap fè gwo aktyalite se vaksen kont le coronavirus. Premye bagay n ap di, orijin kowonaviris lan. Ki kote l soti? Ki konsekans li sou popilasyon mondyal la? E vaksen y ap sikile kont li yo, ki gwo konsekans yo gen sou tout popilasyon? E kòm nou konnen l deja, mond lan gen de zelit k ap dirije l, gen de nèg, gen de zekspè k ap dirije mond lan, yo gon jan y ap mennen planèt la. Donk tout gwo e desizyon yo, gen nèg ki la pou pran yo, gen de sosyete ki la pou pran bagay, alò gran desizyon sa yo nan mond lan. Eben, nou konnen l, moun yo, rive yon sèten tan teknoloji ap avanse, yo pase de entènèt la de 2G, yo pase 3G, yo pase 4G, e aktyèlman nou nan entènèt katriyèm jenerasyon. Eben, lemond, les grands experts, donk nèg k ap panse pou mond lan, yo genyen nan pèspektiv pou yo vini avèk teknoloji 6G. Yon peyi tankou le Japon deja lanse l nan pwojè sa, menm jan anpil lòt peyi e gentan t ap eseye lanse yo nan 5G a, Lachin prensipalman ki nou konnen ta pral resevwa sanksyon nan men Lèzetazini Damerik sou gouvèneman Donald Trump lan poutèt dosye 5G sa. Enben, Lalmay gentan lanse l nan mouvman an. Enben, yon teknoloji konsa ki vrèman egzajere, k ap chanje mond lan de tanzantan, enben gon fason nèg yo itilize pou yo mennen teknoloji sa pote l ba nou, pote l bay popilasyon mondyal la. Enben, vaksen sa yo gen de gwo konsekans sou èt imen an e yo lye avèk teknoloji senkyèm avèk sizyèm jenerasyon, sa n te kapab rele 5G e 6G a. Enben, pou yo kapab fè e pwojè sa reyisi, nèg yo lanse kèk maladi tou. Gen de maladi, gen kèk sous ki revele ke yon maladi tankou kowonaviris, se yon maladi ki e pwovoke, fabrike nan laboratwa epi yo sikile viris lan. Enben, lè viris lan fin pwopaje, fòk gen de vaksen ki pou kont viris lan. Enben, kòm nou gentan konnen l ke yon vaksen se yon, alò m te ka di se yon, nan fòm yon sewòm li ye, donk se yon antibyotik kèlkonk yo enjekte nan san w, donk ki kapab gen nenpòt bagay ladan l, e nenpòt sa yo mete l ap travèse san an egzatteman. Ebyen, lè kowonaviris fin lanse, yo vini avèk vaksen sa a. Vaksen kowonaviris la se youn nan pakou, youn nan chemen, yon metòd ke nèg yo itilize pou yo kapab vini avèk vaksen an. De ki vaksen sa konpoze? E ki lyen l genyen avèk teknoloji senkyèm e sizyèm jenerasyon an? Ebyen, medam, mesye, vaksen sa a li konpoze avèk yon pakèt e antite, e ladan nou kapab jwenn de patikil teknolojik, se de patikil ki vrèman mikwoskopik, se de bagay ou pap ka wè a lèy ni, donk w ap bezwen mikwoskòp pou rive idantifye yo. Ebyen, lè yo fin enjekte vaksen sa nan san w, epi nèg yo vini avèk teknoloji senkyèm e sizyèm jenerasyon an, ki se yon teknoloji anraje, se yon teknoloji ki kapab lye tout bagay, k ap lye mond lan an jeneral, e jan w ka imajine l, si 4G a, katriyèm jenerasyon n ye jodi an, gentan nan nivo sa, yon teknoloji sizyèm jenerasyon se yon teknoloji debòde nèt, sa depase limit. E yo pwomèt ke teknoloji sa kapab, alò l kapab lye tout materyèl ki anndan lakay ou. Televizyon, frizè, blenndè, e l kapab menm fonksyone sou alam. Pa egzanp, l ap lye avèk sèvo w tou, gen dwa ap dòmi, epi, e gras a teknoloji sizyèm jenerasyon an, ou reveye de manyè otomatik kòmsi w te genyen alam. Donk se konsa l ye, l ap lye avèk sèvo a tou. Men patikil sa yo enjekte nan san w lan, e gras avèk patikil sa yo enjekte nan san popilasyon an, nenpòt kote w ye, nèg y ap gen kontwòl mond lan, nenpòt kote w ye, menm si w pa gen telefòn nan men w, pa gen okenn aparèy elektwonik, gras avèk patikil sa yo ki nan san w lan, alèd de rada ki plase nan kamera de sekirite yo, avèk e vizavi avèk satelit ou GPS, nèg y ap ka dekouvri nan ki blòk w ap evolye. Nenpòt kote w ye depi w te pran vaksen sa a, ki gen patikil sa yo ki filtre nan san an, nèg yo ap kapab dekouvri nan ki pozisyon w ye. Se kòmsi nèg yo te enjekte teknoloji a anndan w. Se konsa l ye, donk se de gwo konsekans ke vaksen sa kapab genyen sou popilasyon mondyal lan. Nou pa konseye yon moun pa pran l, Men si toutfwa tou, ou te kapab fè pridans, li t ap fè pridans pa pran nenpòt vaksen. E ou ka wè tou, pran vaksen nan mond lan vin yon obligasyon. Pou vwayaje ou oblije bezwen l, e pou fè nenpòt bagay la tou, w ap oblije bezwen yon vaksen, yon kat vaksinasyon entènasyonal ki di ke w vaksinen pou w kapab vwayaje. Ebyen medam, mesye, nou pa mete w nan gè ni ak lajistis, ni avèk ministè sante piblik, men avan w pran yon vaksen, analize l pou wè kisa k ladan l, de kisa l konpoze, kesyone avan ou nèk enjekte l, pase nenpòt sa k fin rantre nan san w, retire l pa twò fasil. Jan n di l deja, veye konsekans yo e gwo retonbe ke bagay sa yo kapab genyen sou sante nou, prensipalman avèk larive de la teknoloji de la senkyèm jenerasyon e sizyèm jenerasyon deja lanse an Almay. N ap kwaze pou yon pwochèn videyo.